E sa n a konnen sou rejim diktati. M p ap vin pale la. Oubyen y a mete nou nan prizon. Bon, y a fè sa pou yo fè. Se sa n ap konnen. Sa k ap fèt la pa menm diktati menm. Men si se jan n kanpe la, on pouvwa, nou gen plis de 4 mwa la, anyen poko fèt, anyen p ap fèt, anyen pa sou lin fèt jiskaprezan. Alò se konsa nou kanpe fas a popilasyon k ap soufri a li menm. E tout gwoup melanje avè nou. Paske tout moun ap tann ti moso pa yo. Tout moun ap tann ti miyèt pa yo. San teni kont de sitiyasyon, reyalite sa n ladan l jodi a la. Ki se kesyon ensekirite ke tout moun ap viv la la. Ki sa n di sou li? Jiskaprezan, anyen. Anyen, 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 anyen. E n ap fè eta de lye de polis nasyonal ke n gen la, sitiyasyon ke yo ladan l lan. E nèg isi fin kraze l, y ap kontinye fè politik avè l. Yo detwi l paske jiskaprezan ou wè nan ki nivo yo pa ka reponn a sa n ladan l la jodi a. E se yon pretèks falasye. Nou gon fòs ki la. Fòs pou fè kisa? Ou pa konnen. Fò premye minis lan pale avè nou klè. Non, fò Garry Conille di Ayiti. Di Ayiti sa k ap pase, fò Garry Conille di dyaspora sa k ap pase, fò Garry Conille di, si w kite bèl djòb m konnen w te gen la pou vin la, ou p ap vini pou granmesi non. Ki bèl.